E m konnen ou menm Kit Kat se patnèz, ou pale avè l chak jou, ou sot big up li, men l fè dezòd. So wa regle pwoblèm ou avè l apre. Monchè, m pa t konnen. E Carel Pèt la li menm, you know what, Carel Pèt, fuck you man, you nothing man. Ok? Epi lè w wè m tou vin devan m vin pale kaka nan figi m, kòm ou gen grenn nan bouda w. Kòman nou ye? Se Carel. M kwè anpil nan nou wè non m ap site nan yon lòt zen ankò nan HMI la. Fwa sa m panse l te enpòtan pou m t adrese sa ki pase a paske mwen wè e tande reyaksyon anpil moun. Avan m kòmanse, mwen vle di mèsi a tout moun ki pote sipò pèsonèl a mwen menm. Tout fanatik mwen ki defann mwen san kondisyon paske yo konn kiyès mwen ye. Mèsi anpil. Mwen pa vin la pou mwen eksplike nou an detay sa ki pase ki fè ti mesye T-Vice yo t ap joure m sou entènèt la, ni vin reponn akizasyon ak kòmantè omofòb yo fè sou mwen, paske manti yo kwè ladann nan, yo te gen ase tan pou te verifye l, oubyen chèche prèv pou te pwouve l. Mwen se yon animatè radyo, prezantatè, pwodiktè nan medya an Ayiti avèk plis ke 20 lane eksperyans. Mwen pa yon animatè konpa. Nan tout karyè m, m te toujou bay sektè mizik ayisyen an anpil plas nan emisyon m ak platfòm mwen kreye. Nan Planèt Kreyòl, Radio One, Digicel Stars, Ayiti Deploge, Chokarella, ak Plezi Kanaval, pou m site sa yo sèlman. Mwen resevwa nan mikwo m dè santèn datis, mizisyen, moun tout kalite. Anpil ladan yo lanse karyè yo apre yo fin jwenn vizibilite nan premye entèvyou ke yo fè avè m. M fyè anpil de sa. Nan tout karyè m, m pa janm pran lajan nan men djaz ak atis pou pwomosyon avèk entèvyou. Donk, lè yon djaz ta gen kòb pou pwomosyon, m pa kwè Carel janm nan lis la, paske yo konnen trè byen ke Carel pa rantre nan bagay sa. Se pa sa ki biznis modèl mwen. M pa kont yon lòt moun ki montre biznis li yon lòt jan. Men metòd pa m nan, se rann platfòm mwen an pi lib epi ouvè pou tout moun. San m pa vante tèt mwen, m pa kwè gen pyès lòt animatè nan peyi a ki resevwa plis moun nan mikwo l e ofri tout varyete envite sa yo ke mwen menm. Carel pale a tout moun. Chokarella la se pou tout moun. M pa nan biznis like avèk views. Videyo sa a m ap gade la a pa pou vin defann tèt mwen. Kèlkeswa sa yon moun ka panse de mwen, sa p ap deranje m. Paske m kwè ke chak moun dwe a yon opinyon. E m pa bezwen validasyon nan men pèsonn. Ou panse Carel konfliktyèl? Dakò. Ou panse Carel se omoseksyèl e ou vle fè sa tounen biznis ou? Pa gen pwoblèm. Ou kwè Carel se chèf mafya a nan HMI la k ap travay pou kraze T-Vice ak lòt djaz? Bravo! Men m ta renmen poze w de twa ti kesyon. Èske yon animatè pa gen dwa a opinyon l pou l kòmante an tout objektivite sou zèv atis nan sektè l ap evolye a? Èske si kòmantè li fè a pa favorab ab atis la, yo dwe lapide l, asasine karaktè l, antre nan pèsonalite li pou sa? Èske se sèl mwen menm, Carel, ki pa gen dwa gen opinyon ni fè kòmantè? Èske endistri mizik la, ki fè pati de sosyete a, pa ta dwe pratike plis tolerans ak respè youn pou lòt? Èske yon atis oubyen yon pèsonaj piblik pa ta dwe aksèpte kritik? Èske ou janm wè oubyen janm tande Carel ki ap di yon mizik ou albòm yon atis, espesyalman T-Vice pa bon? M ta swete nou te onèt nan repons yo. Paske sa k ap pase a depase m e m pa vle nou wè l kòm yon bagay Carel kont T-Vice. Li se yon bagay antre 2 antite nan sektè a, medya anfas atis. E si nou sousye ase pou rezoud pwoblèm nan, se konsa pou n wè l. Ki wòl medya ak animatè genyen nan sektè a? Kisa yo ka fè, kisa yo pa ka fè? Ki konpòtman atis dwe genyen fas a medya e vice versa? Li mande yon ti rekil avèk yon minimòm objektivite pou w wè sa ki pase a, e konsa w ap ka konprann trè byen. Pou m fini m ap di, mwen panse yon animatè ou medya pa gen pyès dwa, ni otorite, ni kapasite pou di yon mizik oubyen yon albòm pa bon, ni travay pou kraze biznis atis. Yon mizik ka pa nan gou w, yon mizik ka pa fè siksè, sa pa vle di li pa bon pou sa. Mwen, Carel Pèd, m pa janm di albòm pyès djaz pa bon ni janm travay pou kraze biznis atis menm si atis sa pran m kòm ènmi. Etik pwofesyonèl mwen ak kalite travay mwen pale pou mwen deja. M padone ti mesye yo pou tout manti ak kòmantè omofòb yo fè sou mwen. M pa gen rankin nan kè m pou yo. Anpil moun ta swete ke mwen distanse m de sektè mizik la pou evite zen avèk deblozay ki ap repete. M pa kwè se sa ki solisyon. Si w pran djaz ki gen pwoblèm avè m nan, se pa premye moun nan medya ke yo gen pwoblèm. E yo toujou aji menm jan. Donk, demen li ka yon lòt moun. Pou sa sispann, fòk animatè ak medya yo onèt e objektif nan travay yo. Fòk atis yo konprann e dakò medya avèk animatè yo gen dwa a opinyon yo. Fòk tou de antite sa yo kapab travay nan respè youn pou lòt. Si sa fèt, m panse ke etchenmay la kapab gen mwens bri ladan l, l ap pi pwodiktif, mwens bif. M bati karyè m ak entèlijans, kouraj ak bon etik pwofesyonèl. Kalite travay mwen ka pale pou mwen. M toujou di, tout moun ki sipòte m enkondisyonèlman yo mèt parye sou mwen. M konnen sa m ap fè a itil e m ap kontinye rete yon moun ki la pou sèvi kominote m nan kreye espas pou tout moun, moun ki ap fè bagay pozitif, jwenn vizibilite nan kèlkeswa sektè yo ap evolye. Objektif mwen ap toujou rete inove, enfòme e enspire. Mèsi anpil.